Sylvio Cator. Bon, ki moun ki pa konn tande pale de? Lè yo di Sylvio Cator, nou gentan wè ke m ap pale de stad nou an. Men, nou pa konn poze tèt nou kesyon, bon, kote non sa sòti menm? Ebyen, ann al fè yon ti koudèy sou sa. Kòman nou ye? Pa bliye abòne avèk chanèl sa, ki se sou YouTube, se sou Facebook. Ebyen, ann al fè listwa la, n ap tounen nan lane 1900 yo. Sitwayen sa n ap gade la, misye rele Sylvio Cator. Misye fèt li le 9 oktòb 1900, nan yon ti zòn ki rele Kavay. Sitwayen an se te yon gran jwè ayisyen. Listwa raple nou a 28 an, lòm nan ta pral devni pi gwo atlèt ayisyen a wo nivo, avèk yon meday dò je olenpik ki te fèt nan peyi Lafrans a Pari, nan lane 1928. Sa pa t rete la. Nan lane 1932, sitwayen an ta pral pran yon lòt meday dò ankò nan peyi Lèzetazini. Lòm nan kontinye ap fè koze. Aprè tout bèl viktwa sa yo, daprè listwa, gen kèlke gran chabrak ki te pwopoze misye nasyonalite amerikèn. Byen rapid, sitwayen an ta pral reponn konsa pou l di, Mwen fèt nan yon ti vil e mwen fèt nan yon ti peyi ki rele Ayiti. Mwen p ap janm ka trayi li pou lajan. La, sa koze sa fè anpil pale nan laprès. Bon, odela de karyè Sylvio Cator, misye se te yon nèg ki te angaje politikman. Sitwayen an te menm arive eli depite pou Aken e mè a Pòtoprens nan lane 1946. Sitwayen an ta pral rann dènye jou li 22 jiyè 1952 a laj de 51 ane. An lane 1953, 1 an aprè, gouvènman alepòk la te deside inogire stad ki te pote non Stad Polygène Magloire avèk non atlèt nou an ki se Sylvio Cator. Se sèl atlèt nou te genyen ki te pote non sèl grenn stad nou an. M swete w sot aprann kote non Sylvio Cator a sòti. Se la nou mete fen nan videyo a, n a kwaze nan lòt pi bèl videyo ankò. Tonnè boule m sezi. Pa bliye bay videyo sa yon like si w te renmen l, pataje l ak zanmi w, fanmi w pou plis moun ka rive jwenn li. Se yon fason pou ka sipòte nou. Tchaw tchaw, n a kwaze nan lòt videyo ankò..